Bon nouvèl zanmi m pou ou menm ki genyen rezidans oubyen viza Brezil. Bon nouvèl osi pou ou menm ki t al depoze pou viza nan anbasad Brezil ann Ayiti. Ebyen, n ap swete w byenveni sou chanèl Info Voyage TV. Nou p ap bliye pwofite okazyon pou n kapab salye tout nouvo abòne nou yo. N ap mande w abòne avèk chanèl la se priyorite. Si ou wè enfòmasyon ki nou pote pou ou yo e yo an favè w, ebyen abòne avèk chanèl la epi bay yon likes epi pataje videyo. Lè ou abòne, ou bay yon likes, YouTube ap rekòmande chanèl la pou plis zanmi epi enfòmasyon ke n ap pote pou ou sou chanèl Info Voyage TV ap rive jwenn lòt zanmi, fanmi ki bezwen enfòmasyon an. Ebyen zanmi m, se yon bon nouvèl pou ou menm ki genyen viza Brezil petèt ki ta pral espire nan dènye jou sa yo. Nou konnen pakou pou te vini Brezil la te pase pa Jamayik, anpil difikilte, men se pakou sa ki te rete priyorite. Ebyen, bon nouvèl ki vin tonbe nan moman sa la, vòl chatè yo ki te kanpe, yo vin refonksyone. Ebyen, sèt fwa si yo p ap fèt Pò-o-Prens ankò nan èpòt Tousen Louvèti a, men y ap fèt Okap Ayisyen. Ebyen zanmi m, ou mèt fè kè w kontan ou menm ki genyen viza oubyen rezidans Brezil, paske opòtinite pou vwayaje soti Ayiti vin Brezil la, yo retounen ankò. Ebyen opòtinite sa se vòl dirèk de Ayiti pa Brezil. Ebyen sa n ap priye Papa Bondye pou ke yo pa genyen difikilte ki te konn genyen nan èpòt Tousen Louvèti Pòtoprens lan pou Okap Ayisyen, difikilte sa yo pa reprand ankò. Ebyen daprè enfòmasyon ki soti nan moun ki konn òganize vòl sa yo, yo fè konnen ke gentan genyen yon vòl ki opere e pou la premyè fwa soti Okap Ayisyen pou vini dirèk Brezil, Campinas nan èpòt São Paulo. Ebyen zanmi m, mwen kwè ke sa se yon bon nouvèl, ou menm ki gen viza, ou menm ki gen rezidans, ki an Ayiti, ki bezwen vin retounen Brezil, ebyen m kwè se yon bon nouvèl paske pakou pou soti Ayiti pase pa Providencia, de Providencia Jamayik e de Jamayik Sendomeng, ebyen pakou sa se pa yon pakou anpil moun te renmen fè. Yo te fè l pou emergency, men vòl dirèk soti Ayiti pou vini Brezil, si vrèman te genyen l, ebyen anpil moun pa ta pral al riske vi yo pou yo pase pa Jamayik. Ebyen n ap priye Papa Bondye pou opòtinite sa ki genyen aktyèlman la, vòl chatè sa yo ki repran soti Ayiti pou vin Brezil, pou yo ta kapab kontinye afen ke ou menm ki genyen yon viza Brezil nan men oubyen rezidans, pou viza sa oubyen rezidans sa pa ta espire nan men w zanmi. Paske nou konnen kòman peyi Dayiti ye, si w gen yon grenn viza nan men w oubyen w gen rezidans pou li ta espire nan men w pou pa ta ka vwayaje zanmi m, ebyen nou kwè sa se yon gwo tèt chaje ke li ye. Ebyen zanmi m, opòtinite a aktyèlman vòl chatè yo repran pou soti Okap Ayisyen pou vini Brezil, vòl dirèk san w pa fè eskal nan okenn lòt peyi. Ebyen zanmi m, pa bliye si w chwazi ou wè ke enfòmasyon sa yo ke n ap pataje pou ou sou chanèl Info Voyage TV a, nan fason ke ou kapab ede nou se pataje videyo yo, bay yon like chanèl la pou plis zanmi, afen ke ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. Ke Bondye kapab beni w, nou a rekwaze ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw, a la pwochèn.